Ayisyen nou pral kriye. Jan m wè nou poze la, m deja wè se bèl koup nou ye la. Nou pral manje tè wi. Ok, m ka poze nou kèk ti kesyon? Ou te mèt pale. Bon, ann ale. Ok. Jan nou ye la, kiyès ki pi fidèl? Mwen menm. Mwen menm. Mwen menm ki pi fidèl. Men sa ke te mal. Kèt, m poko ka konnen kiyès non. Ou di ou pi fidèl. Mesye a di li menm li pi fidèl, ok. Sa leta di nan bagay sa mezanmi? M pral kòmanse ansanm avè nou. Ok, bon m pral a madam nan. E, davans. La pral grav sou le plan ekonomik. Si yon moun ba w 1 milyon dola pou w kite mennaj ou aktyèlman la, èske w ap dakò? Non, m p ap dakò. Dayè mennaj mwen kapab travay pou l fè kòb sa. Ou pa ta kwè sa. Prefere mennaj mwen ke kòb la. Ou kwè sa? Wi, m kwè sa. Sa w di m lan? E ou menm patnè m? Yo ba w 1 milyon dola pou kite demwazèl la aktyèlman la, èske w ap dakò? Pwoblèm! Ti John tou.